Bonjou, bonswa, madam, mesye, se Haitian News TV ki antre lakay ou, pwen k ap domine aktyalite ann Ayiti, jodi jedi 15 avril lan. E plizyè militan pran lari jodi 15 avril lan pou pote solidarite yo ak legliz katolik nan kad pwotestasyon sou kesyon zak kidnaping. Dezyèm pwen nou ap gen pou nou pote pou ou, yon moun ki Brezil ki Chili k ap deplase pou pran wout fwontyè Etazini Meksik lan pran anpil prekosyon ak timoun yo paske gen yon seri trafikan imen ki ap kidnape timoun sa yo paske nou konnen timoun sa yo se meyè fason ki genyen pou kapab janbe fwontyè a. Twazyèm pwen nou gen pou n pote pou ou, lapolis ap bonbade dè santèn fidèl katolik jodi jedi 15 avril lan nan legliz Sen Pyè Petyonvil la. Se 3 pwen sa yo n ap genyen pou nou devlope pou ou, rete branche, n ap tounen tousuit. Mèsi ak ou menm ki toujou pran ti tan w pou w gade videyo nou yo, ki toujou kite yon ti like, ki toujou prè pou w pataje kontni nou yo. Ou wè lè w fè sa, ou pa ka imajine jan kè n kontan, nou santi n an jwa. Ou ban n plis fòs chak jou pou n kontinye travay pou ou. E ou menm ki fèk rankontre a chanèl la, pa neglije abòne e aktive klòch notifikasyon an chak fwa n lage yon videyo pou w ka jwenn li. Haitian News TV se chèn pa w la, se chèn pa nou tout. Ann travay ansanm. Mèsi. Plizyè militan pran lari jodi 15 avril 2021 an pou yo pote solidarite yo ak legliz katolik via kidnaping ki te fèt sou dirijan legliz katolik yo, donk nan semèn ki sot pase la. An nou swiv kòman sa te ye. Moun ki nan Brezil, Chili k ap deplase pou pran wout fwontyè Etazini-Meksik pou yo pran anpil prekosyon ak timoun yo paske gen yon seri trafikan imen ki kanpe an dyapazon sou fwontyè Meksik lan k ap veye pou yo kidnape timoun paske nou yo konnen ke se meyè fason e ke yo kapab janbe fwontyè sa a. Donk nou pral fè w viv yon repòtaj avèk yon zanmi nou. Rete swiv video a. Tijuana, ou gen yon timoun, m fè video sa pou m di w pran anpil prekosyon. Paske nan moman la, anviwon 15 minit a 20 minit kote m ye a, gon gwo convention center kote yo fè pou yo akeyi timoun ki vini sou fwontyè sa la n ap gade la. Sa vle di, timoun yo depi yo vini lontan yo te konn pran yo nan men paran yo, yo voye paran yo tounen. Men kounye a la yo kenbe moun yo, timoun sa yo gouvènman pa mete yo nan otaj ankò, yo voye yo nan convention center sa. Ebyen men kisa m vle di nou. Si nou nan zòn Tijuana la, jan n ap gade la, epi tou nou gen timoun sa yo, m vle fè nou konnen, Ayisyen cheri m yo, tanpri, veye, pran prekosyon, paske smuggler yo, moun k ap fè trafik dwòg yo, y ap kidnape timoun sa yo pou yo ka travèse fwontyè a. M ap di nou rete trè vijilan, rete trè veyatif, ou menm ki nan wout la k ap soti lòt kote k ap vini, si w gen timoun avè w, lè w rive Tijuana, pran ekstra prekosyon, paske y ap vòlè timoun minè yo, y ap fè sa nou rele trafik imen. E lè yo pran ti medam yo konsa, yo fè trafik imen, yo abize yo seksyèl, si w gen pitit fi, pran ekstra prekosyon. E kòm mwen moutre nou la, men se fwontyè a m ye, se yon bagay k ap fè aktyalite bò isi a. E m voye mesaj sa bay nou tout. Fè mesaj la pase, pataje videyo sa. Lapolis arive bonbade avèk gaz lakrimojèn dè santèn de fidèl legliz katolik kote ke yo tap leve vwa yo pou yo manifeste kont zak kidnaping ki fèt sou dirijan katolik yo semèn ki sot pase a. Nou pral fè w swiv ti videyo sa pou nou wè kòman espektak sa te ye. Bonjou, bonswa, se te pwen sa yo nou te genyen pou nou te devlope pou ou. Mèsi avèk ou menm ki toujou rete fidèl avèk nou. Mèsi ou menm ki abòne avèk chanèl lan e nouvo abòne nou yo, nou salye nou trè fò sou videyo sa. Donk n ap mande w kapab toujou pataje videyo nou yo, toujou kite yon ti like pou nou, kite yon kòmantè pou nou, sa ap fè nou plezi anpil. Babay pou yon pwochèn videyo.